afektasyon vil sila nan zafè wout ak kouran. Tout moun ki moun Jeremi konn soufrans ak doulè blakawout. Depi prezidan Jovenel Moïse rive sou pouvwa a 7 fevriye 2017 la, li te tou kòmanse travay pou rann jistis a moun Grandans, espesyalman moun Jeremi, ke Leta santral te bliye pandan yon bon bout tan. Priyè a monte, gras la desann pou moun Jeremi. Zafè kouran chak fèt Sen Lwi ak lè yon otorite ap vizite vil la fini. Aprè anviwon 3 mwa depi chèf leta a te fin limen Jeremi 18 èdtan sou 24, samdi 27 fevriye 2021 an, Jeremi tounen gen kouran 24 sou 24. Sa fè 35 lane depi moun Jeremi te viv yon bagay konsa. Èske peyi a te kanpe pandan tan sa a? Non. Èske moun Jeremi pa t toujou konn kontribye nan asyèt fiskal la? Wi. Apre siklòn Matye, m pa t wè menm jan avèk nou kisa nou pral fè pou depatman an, m pa t wè. E nou te ban m kouraj, se nan nou m te reprann kouraj mwen. Moun Grandans vote m a 94 pousan, mwen di nou mèsi. Mwen di nou, se pa yon kado m vin fè nou kòm prezidan, m vin remèt nou angajman m te gen avèk nou. Pwomès se dèt. Lè moun Jeremi pale, prezidan Jovenel Moïse tande. Lè Leta a aji, popilasyon an reyaji. Nan akèy ak fason moun Jeremi manifeste kontantman yo fas ak kouran 24 sou 24.